Gen mennaj Djoulie, son ti moman nou tap pase nou te pase ansanm, but Djoulie ou gen mennaj mezanmi. M pa vle nonm vin sou rezo sosyo sa, ou konn moun sa yo kòman yo Djoulie so. Cheri m vle w vin la pou nou fè krèy isi a tande bebe love you so much mwa mwa. Mezanmi jan nou wè a la nou gen aktris sa ki se Djoulie ki arive gwòs pou on nèg kap viv Etazini, kounya kisa k pase nèg la ta sanble di pitit la pa pou li, Nèg la pa vle okipe pitit la. Enben Julia li menm li te moute live pou l te ka avili nèg la. Enben nèg la li menm kisa l fè? Li lage mesaj kote Julia li menm t ap mande l, t ap mande pou yo renmen. Enben bagay nèg la fè a se kòmsi l di se manzè ki t ap anmède l, se nan sans sa misye lage bagay yo. Enben mezanmi tèlman gen bagay m p ap menm pale anpil. M pral envite nou tande voice, apre lè nou fin tande voice la, m pral envite nou gade yon ti bout live Djoulie te fè kote li t ap mete nan bòl misye. Gen bagay. Epe Djoulie map desann map desann Santiago papa but Kapital, nou pa gen kapital. Yeah map desann kapital so fò fon jan pou vin pranm nan nan airport la aprè sa m gon lòt moun m prale chita la. Kilè wap rive? Kilè mal deyò nan airport la? Kilè? That cute oh baby thank you so much oh my God baby mwa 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 cheri fò vini pou nou fè krèy tande bebe map gato nan krèy tande pa Vini bebe. Kòm ou di m tout lasent jounen w nan krèy Miami, cheri m vle w vin la pou nou fè krèy isi a tande bebe. Love you so much. Mwa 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 mwa. Oh Djoulie. Bon ou gen mennaj Djoulie, son ti moman nou tap pase nou te pase ansanm, but Djoulie ou gen mennaj mezanmi. M pa vle nonm vin sou rezo sosyo sa, ou konn moun sa yo kòman yo ye Djoulie so. M pa konnen Djoulie nan ka sa, m pa konnen sa pou m fè Djoulie la. Bon ou gen mennaj cheri. Hein? Gen moun. Bebe. Ou bokit la mwen mwen tou. Nan ben nan. Gen moun? Hein? Ok timoun, jan wè m di nou an, m jis yon sèl sèvis m bezwen pou Babas fè. M pa gen pwoblèm si misye di konsa, gade nan lòt men nan. Non, m pa ka kenbe, m ap vomi vre. M pa konn se pantalon twò sere m, oubyen timoun nan k ap ban m pwoblèm. M pa gen pwoblèm, Babas ap di konsa ke pitit mwen an pa pou li, pitit nan vant mwen an pa pou li, pitit mwen an pou yon lòt nèg. Men sèl sa m vle Babas fè, li te pwomèt mwen, gad deyò aprè bokit lan, ti bokit piti, sa m konn vomi an. M vle Babas fè, kòm li te pwomèt mwen l ap marye avè m anvan m fè timoun nan, sèlman ban m maryaj lan, menm si se pa avè l oubyen yon lòt nèg, jis pou m pa fè timoun nan san m pa marye, paske e pa t sa m te pwomèt manman m. E pitit sa sou moun. Se dlo trete. Li ta bwè. Mete la paske m on ti jan m santi m soulaje. Ti dlo a fè m on ti jan. Ouf. Ay. A vle di, bil, e bil ou bezwen al ban mwen pou parenn. Lè sèlman m dakò parenn nan, m pap bay yon goud, m pap ni achte anyen, m pap ni bagay. O, m pap nan ni al kay parenn ou al fè semèn kay parenn ou, m pa nan sa. Non, si m ba moun yon parenn, yon piti fòk achte ti lèt pa li, ti ponpe, ti bagay sa yo. Kòman sa? Anben, ou mèt tou di e mwen k papa timoun nan. E parenn ou ban mwen. Kalezo nou kite, ou pa bo parenn pitit nou. Ou deja yon nèg bon, deja yon mawozo. E parenn nan e pou, a parenn nan e pou m de, e pou m prezante nan legliz pou ou sèlman. E pa pou m prezante ni nan manje, ni nan lekòl, ni nan lajan non. Baba, bon m di w bagay, men m ap site non Babas. M pa konn kòman m fè nan Babas, m pa nan vye mouche sa. Bon m di w bagay Kalezo. A vle di ou te bezwen goute, ou te bezwen goute animatè. Ou fin nèg la fin plip plip ou, ou te bezwen al bay, ou te bezwen al bay on kout pitit. Bondye fè je Babas kale ou pa ka bal kout pitit. Li pa kout pitit non e pou li li ye. Ki bagay wap vin kraze relasyon sa pi rèd la pou mwen sa piga e non Babas bò katredal ou pran tou non. E 3 fwa e Babas vin pliye pou mwen la 3 fwa wi. 3 fwa. Men pitit sa ap moute anba kè m. Se kòmsi l santi lè m site non papa l. A vle, pitit. Se, kounye a la, sa k ap kouri bò je w la, kòmsi m wè yon plim je ap kouri bò je w. Ou pa wè, e, depi avanyè m pa ka travay feyton, m pa ka lage anyen, tèlman timoun nan, depi m chita, li ale bon moman. M ka fè yon jan pou ou wi. M ka fè yon remèd pou ou wi. Pou fè kisa? Pou m retire timoun nan? Non, e pa pou retire timoun nan, pou l fè timoun nan pa kouri. Men on ti dlo m ap lage, on ti dlo m ap lage anndan w tou piti. Men kòmsi e kòm on bon remèd li ye wi. Men ti dlo anndan w l ap pase wi, m lage ti dlo a, on ti likid. Ti dlo mwen m ap vomi. Hey! Pitit la fò byen wi, Julie. Sou tab la, pran l mwen. Konbyen mwa w genyen la? Bondye fè, mèsi Jezi, mèsi Jezi, Bondye fè m te konn met kapòt, kounye a w t ap di pitit sa e pou mwen li ye tou wi. Gras a Dye m te konn met kapòt, m ap, lwa k avè m nan fò. E sa k fè m rayi, m rayi, m rayi pran nèg Lagonav. Depi w te fè yon ti plimen avè yo, fòk moun te bezwen konnen. Oh oh, si m pa di moun yo sa, kòman y ap fè konnen m jènjan? Ban m di w bagay, ou bay pitit nan senti w menm. M regrèt, wè, e Bondye m. Kalezo gen de bagay fò pran prekosyon. Ban m di w, pitit, pitit, on ti bra nen l t ap genyen, ou wè nen l? Li t ap gen on ti bra nen pwenti. Ou tou lèd, ou panse debouche l mwen. Timoun nan, ale Kalezo, ban m pale ak moun yo pou m esplike yo sitiyasyon m paske Non, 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 non. Non, bon, ale, moun w ap vin fè m wè la, ou se yon moun pwoblèm. Ou toujou ap ri nan malè moun. Bondye p ap beni w. Pitit sa lè l rete, ye. Mete bokit la aprè m anvi vomi. Ou tande? Mwen m anvi vomi. M pa bon menm timoun. La m pa ka retire l. Ok, m retire l. M retire foto. Vant moun yo pa bagay la. Humm! Kounye a nou konn vrè zen, pa vre? Mawozo Greg, kijan w ye? Bay anfòm cheri. Sèl ayisyen k renmen ri nan malè moun. Ou pa janm wè yon lòt nasyon ap ri nan malè w. Tanpri yo ta ba w konsèy, yo ta di w konsa pran swen bebe a, yo pral pale a Babas. Pou Babas okipe pitit li. Se se tenten n ap fè. Depi kilè m ansent e doktè w ye tout kesyon sa pou w ap poze m nan. Bonswa. Bonswa. Salut. Moun sa pa gen bon entènèt. Yon moun k ap di. Rele Wendy. Ayiti nou panse e Wendy k anba live la? Bondye beni nou. Patrick ki papa pitit mwen an. Si Bondye gen pitye pou nou a Patrick ki papa pitit mwen an. Sa depan 11 è. Ok nan tout lè sa, fò m dòmi wi, paske doktè di pou m dòmi, paske m manke san, m pa anemi, doktè di pou m dòmi. Love you too baby. M prale wi timoun m pa m pap rete ankò paske doktè pa vle m rete tèlman. Doktè pa vle tèlman pou m rete m pa dòmi,